m ap di nou kote Abinader ye, m ap pale nou sa k pase Abinader. E afè FBI arete Abinader manti. Sa pa janm fèt. Abinader pa t janm nan bagay konsa. Abinader pran yon repo. Repo Abinader pran an, li te sa nou rele fatig. Men andeyò de sa, mesye prezidan an rache 2 dan. E se rezon sa ki fè li pa pèmèt li pale. Li rache 2 dan e 28 desanm ki ba l yon enfeksyon nan bouch. Bouch li anfle, prezidan an pa t ka pale. E se rezon sa ki pèmèt Abinader pa t bay e deklarasyon premye janvye pou 24, doktè li menm te di l ke li gen sa nou rele battle fatigue, sa nou rele burnout. Abinader te tèlman fatige, li dezidrate. 21, 22 desanm, Abinader dezidrate. Doktè l, tansyon Abinader moute tèlman wo, yo panse se yon stroke, yon mini stroke Abinader t ap fè. Se sa k fè yo kouri avè l Etazini pou t al wè doktè abityèl li. Gen yon bagay ke nou fenk dekouvri la, Abinader gen yon pwoblèm kè. Sa vle di li pa gen espesyalis Sendomeng. Li pa genyen, li gen espesyalis li genyen nan Chicago ke l toujou vizite, se doktè sa ki te vin, ki li te vin kote li, e pou te fè, pou te tcheke li, yo mande pou l pran repo 30 jou. Ok? E Abinader ap pran repo 30 jou la. Sa vle di nan 30 jou, nou p ap tande Abinader nan anyen ki gen avè Leta. E depi le 16 desanm, yo mande pou Abinader pran konje, on ti retrè nan tout sa l ap fè. Li byen kounye a la, l avè fanmi li. Abinader avè fanmi li, l avè pwòch li, paske misye figi l dezanfle, figi Abinader dezanfle. E afè, ban m di nou yon bagay, e pou sa m renmen medya ayisyen, m wè le grand Patrick Moussignac, sa k ap fèt gran paran? Ban m pale nou pwosedi pou yo arete yon chèf, yon chèf deta. Gen 2 fason pou yo arete yon chèf deta ki aktiv si l vin Ozetazini. Premye fason se si Etazini nan gè. Tande m wi, menm lè l nan gè, si se pa yon bagay angajman dirèk ki gen pou wè avèk krim kontre limanite, Etazini gen yon manda Kongrè ta mete dèyè, Kongrè wi, e sa ankò sa rele extra judicial authority. Sa vle di sa se yon bagay de ekstrèm. Kongrè sèlman nan istwa Kongrè mete manda dèyè 2 sèl moun deja. Sa vle di, e pa yon bagay ki fèt fasil. Saddam Hussein se te youn, Noriega se te yon lòt. Pou yo arete menm yon konsil ki la Ozetazini, yon senp konsil, depi l ta fè nenpòt bagay yo arete l. Tande byen sa m ap di nou la wi. Nan mwen de 2 zèdtan, yo sipoze rele anbasadè prensipal ki Washington nan pou yo di l ke gen yon konsil li. E sa aplike pou menm fanmi konsil la tou. Tande m wi, paske m vle nou edike. Nan 2 zèdtan yo sipoze fè yon kominike, sa nou rele yon kebo, epi sipoze gen yon apèl dirèk kominikasyon pou yo di ke men yo gen yon konsil, oubyen fanmi yon konsil, madanm ni, ke yo arete, pou ke anbasadè sa vin pran l. An atandan, y ap mete l an poz de fonksyon jiskaske envestigasyon sa konkli. Kounye a la, li pral antre 2 gouvènman sa yo, nan tout konsil e anbasad ki gen Ozetazini, konsil ayisyen, ou gen pou etone, minis enteryè ayisyen an sipoze gen 2 ou 3 manb Moun sa yo pa konn sa y ap fè podyab. Enben se pou se pou sa espesifikman ou gen minis enteryè prezan nan konsil yo. Se pou kounye a la yo pral fè yon envèstigasyon de yon envèstigasyon ki an jwen ansanm avèk gouvènman isi a. Kounye a la moun sa li pwoteje anba iminite diplomatik men sa pa anpeche yo li reponn kesyon leta. Dezyèm fason pou yo arete yon chèf deta oubyen yon konsil, yon diplomat, se si w fè yon zak an flagran deli. Zak an flagran deli a, domestic violence, bat madanm ou, bat mari w, maltrete timoun, li pa konsidere flagran deli, li konsidere yon zak iminan. Sa vle di yon moun pa bezwen wè w te bat madanm ou, si je l wouj, dan l rache, Yo ka detain ou. Men, nan mwens ke 24 èdtan, yo sipoze rele avoka anbasad la oubyen konsil la, pou yo rele konsil la ankò, menm pwosesis la pou yo remèt ou. Tande m wi, paske m pa vle, medya isi, m pa konnen sa k ap pase, yo repete tout bagay. Sa vle di, pou yo ta va arete Abinader, m ap pral ba w prensip ki ta va gen. Dayè, li p ap FBI. FBI pa gen otorite pou arete chèf deta. M konn anpil moun di, oh wi, m wè yon bann moun mete kòmantè anba pou di wi, afè de Jovenel. FBI pa t janm arete Jovenel. E si, konjonksyon, FBI ta va vle keksyone Abinader, selon lwa, tande m wi, selon lalwa isit Ozetazini, selon la lwa de Jenèv, FBI ap voye yon demand bay anbasadè dominiken ki Washington nan pou l aranje disponibilite pou lè Abinader vini pou ke yo ka pale avè l. E Abinader gen tout dwa li, iminite l pou l pa reponn kesyon FBI. Epi, li pa pral nan ofis FBI. Y ap bay yon ofis anndan anbasad dominiken an pou ajan FBI ka vin pale avèk Abinader. Si li menm, li menm avè avoka l ta deside li nan bon jou, li vle reponn kesyon FBI. Paske FBI pa gen otorite ni jiridiksyon pou kesyone yon chèf deta ki an kou, ki aktiv. Kounye a la, si ke ta va gen pou yo ta arete Abinader wi, pou nenpòt bagay, FBI pa gen kenn wòl pou jwe nan sa. Paske FBI la tipikman pou criminal investigation, epi nan de ka eksepsyonèl, FBI pou l ta va a mete manda darè dèyè yon chèf deta, FBI pa fouti fè sa san ke Homeland Security, ki se Depatman Enteryè Etazini, jije nesesè ansanm avèk Depatman Deta, anba otorite Kongrè, pou yo mete manda dèyè yon moun, e pa manda l ap ye non, y ap mete moun sa persona non grata. Y ap mete, tankou si pou yo ta arete Abinader la, y ap mete l persona non grata avan. Homeland Security ap mete l, yo bloke l, y ap fè l konnen ke li pa ka antre sou okenn estati diplomatik, sof eksepsyon Nasyonzini. Li pa ka vini nan kenn vwayaj prive pèsonèl, depi l vini, y ap detain li, y ap retounen l lakay li. Yo pa ka arete l. Kounye a la, moun ki gen dwa detain li, li rele US Marshal. Lè l antre, si Abinader ta va gen yon, yo ta mete l kòm persona non grata, epi li deside pran tikè l, li pran avyon li pou l antre Ozetazini, kon l antre gen yon òganizasyon ki rele HSI, ki se envèstigasyon branch de Homeland Security avèk USCIS, se yo menm k ap premye rankontre Abinader, menm kote l desann yo fin bay manifès avyon an, yo di men ki moun ki nan avyon an, yo gade yo wè misye nan lis wouj la, se yo menm k ap rankontre Abinader, epi y ap rele Port Authority, ki se moun ki polis ki la nan airport yo, Y ap remèt Port Authority avè Abinader, Port Authority p ap poze kesyon non, y ap remèt li avè US Marshal. Kounye a la US Marshal responsablite, y ap al fè yon envantè de tout sa misye genyen, kantite moun li vini, epi y ap mete misye nan avyon, y ap eskòte l. Sa se lalwa. Se Abinader k ap peye kantite ajan k ap al eskòte l andeyò de teritwa Etazini paske li menm li te yon moun ki te persona non grata, li pa ka antre Ozetazini pa fòs. Sa vle di tout depans k ap pral fèt, si yo voye 20 ajan avè l, ale retou otèl, tout se gouvènman repibliken k ap pral peye sa. Sa vle di FBI pa gen okenn otorite. Kounye a la, Si, konjonksyon, yo fin mete, an nou di tout done yo te reyini, yo mete misye persona non grata. Yo di se pou vann dwòg, se pou krim kont limanite, vyolasyon dwa de lòm, kisa yo ankò, yo pa an kriminal an nati selon lwa e kod Etazini, yo vyolasyon. Vyolasyon de kod li pa yon zak kriminèl. Still FBI poko ka angaje. Kounye a la si pandan uscis oubyen Homeland Security ta kenbe Abinader, yo remèt US Marshal li, epi yo jwenn kote li genyen yon lòt moun ki te pote plent oubyen yo gen yon envèstigasyon ke yo di gen moun k ap vann dwòg ki di se Abinader ki t ap vann yo dwòg la. Anba jiridiksyon Kongrè, Kongrè pray bay otorizasyon spesyal, sonje m di w wi, ansanm avèk FBI ki tanporè, k ap dire pa plis ke 96 è de tan. Li pa yon òdè pèmanan, 96 è de tan, si bezwen ekstansyon, kounye a la le prezidan dèzetazini ap bay ekstansyon sa avèk jistifikasyon nan men Kongrè, l ap di FBI bezwen 30 jou pou fè tèl envèstigasyon. Nan moman sa kounye a la vin gon dilema. Ou pa ka mete yon chèf deta nan prizon pou 30, 40 jou kounye a la yo pral mete mesye prezidan Abinader si tout sa m ta di w la ta reyini, l ap rete nan anbasad li oubyen nan rezidans prive anbasadè a, li, y ap bay lòd pou l pa soti pandan y ap fè tout envèstigasyon sa yo la. Kounye a la, sa rele yon lòd de ekstrateritoryal ki bay FBI yon otorite pou l kapab entèvyouwe yon ansyen chèf deta ki pa ameriken. FBI se pou ameriken li ye. Anpil moun pa konprann sa. Toutotan pa gen yon enterè ameriken oubyen yon ameriken ki angaje nan yon zak, FBI pote sipò. Se sèl an Ayiti FBI pran envèstigasyon pou li, paske nou menm nan podyab nou pa konn otorite nou, nou pa konn pouvwa nou, ki fè sa fèt. Sa vle di, san otorizasyon ekstrateritoryal Kongrè a, FBI pa fouti pale avè yon chèf deta. Kounye a la nan ka si gen yon moun ki nan prizon, moun sa nan prizon pou li di se Abinader ki bay dwòg, se Abinader ki fè touye moun, Abinader fè voye zam Ayiti, yo ka bezwen kesyone l kòm yon pèsòn denterè, men yo pa ka arete l. Yo pa ka arete l, y ap fin kesyone l, y ap pran evidans ke yo genyen, yo pa ka fè anprent li, paske li menm, li kouvri anba imani, anba diplomatic immunity, yo pa ka fè sa. Men, si se an flagran deli, yo kenbe misye pandan li antre New Jersey, yo jwenn li l ap vann dwòg, oubyen l ap blanchi yon lajan, la, yo ka bouk li, lè yo bouk li kounye a la, anvan yo remèt li avèk anbasadè ki reprezante Repiblik Dominiken an, y ap fè foto l, menm jan ou te wè yo fè foto lè yo arete moun yo, y ap fè anprent yo, apre sa y ap remèt li paske yo pa ka kenbe l nan prizon. Yo pa kapab. Dayè, si w kenbe yon chèf deta nan prizon lakay ou, sa se kidnaping selon lwa entènasyonal. Dezyèmman, se yon deklarasyon de gè. Yon deklarasyon de gè k ap fwaktire relasyon diplomatik ki genyen imedyatman. Yo ta menm kesyone Abinader. Yo pa ta ba l sekirite, sa nou rele sekirite atache pou l antre Etazini. Tout relasyon diplomatik se premye bagay k ap fwaktire. Premye bagay k ap fwaktire. Ok? Sa vle di kounye a la, se sa ke afè moun ap di ke wi, yo arete Abinader. Bon, m pa konn nèg sa yo, yo bwè dlo avè pise moun fou, epi lòt medya menm ap fè sijesyon, petèt, petèt. Mezanmi, si yo fè 5 minit sèlman, y ap fè rechèch, y ap jwenn tout sa m di yo la wi. Tout sa m di yo la wi. Men podyab, E nèg Ayiti renmen sansasyon. Sa vle di, se sèl konsa pou yo ta va arete Abinader. E yo pa ka kenbe Abinader nan prizon, se pou sa. But, Abinader gon pakèt pwoblèm sante. Abinader malad nan kè. Abinader rache dan. Epi Abinader gen èni k ap fini avè l. E se yon bagay, daprè sa m ap, ou sonje 2023, Epòk kanal la, lè m t ap di Abinader tansyon l te moute, li te manke mouri a. Ok? E se, genlè fanmi Abinader gen pwoblèm tansyon. Genlè l gen pwoblèm tansyon. Paske, e papa Abinader, frè Abinader, tout gen pwoblèm èni an wi. Genlè se yon bagay familyal li ye. Men sa k kraze Abinader menm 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 nan, Abinader fatige. Li fatige anpil. Doktè Abinader mande pou l pran 30 jou de retrè. Li mande pou l pran 30 jou de retrè. So, an bann moun ap di sa k fè Abinader vin nan doktè Ozetazini. Abinader se Ozetazini li grandi. Tout fanmi l se Ozetazini. Tout doktè l gen depi l piti se Ozetazini. Epi, lidè ki nan konfli entènèl lakay yo, se pa aza pou yo ale nan doktè lakay yo. Paske sa antre nan kad de sekirite, nan kad de konfyans. E se sa k koz Abinader, li posib tout doktè l se Ozetazini, l ap vin Ozetazini. Men nan ka nou an, lè nou malad nan Sendomeng, se paske nou pa gen anyen nou menm. Nou pa gen anyen. Ok? Sa vle di, So, mwen menm m vle retire dout lan, epi nou menm, gen mwen Ayisyen nou toujou kon di yon bagay, oh dife pa soti, lafimen pa soti san dife. Ou konn pouki nou renmen di tenten sa? Se paske nou renmen medyokrite. Paske gen anpil lafimen ki soti san dife. Eklè fè lafimen san eklè. Se paske nou renmen kwè. La mediocrité ki fè nou renmen pale tenten pwovèb sa yo ki fè yo toujou egziste. Abinader bèl e byen, Abinader an sante, Abinader pa gen anyen. Dayè, anvan nou pale, el gade konstitisyon Sendomeng lan. Si yon prezidan, tande byen sa m ap di nou la wi, si yon prezidan dominiken nan 48 èdtan, Palman, prezidan chanm palman dominiken an pa konnen enfòmasyon kote li ye, yo pa yo pa gen yon mo pou di men kote li ye, otomatikman prezidan chanm palman an dwe fè yon rasanbleman dan limedya pou ke yo menm yo fè eleksyon. Pou ke yo fè eleksyon. E prezidan sa ka menm arete. Paske li an vyolasyon de pwotokòl de la lwa de konstitisyon dominikèn. Sa vle di, Abinader k pa la, tout moun konnen. Lè moun ap, m tande Ayisyen ap di w wi, e medya ayisyen, yo, e medya dominik yo fè bouch bèbè sou li. Sa vle di ou panse Abinader ta kon bagay? Se djòl bòkyè sou rezo sosyo ki ta pral vin di w yo arete Abinader, ki pa menm konekte, ki pa menm gen konekte gon bon entènèt Digicel. Ki ta pou vin radote pou vin di w yo arete, yo arete Abinader. Epi nou menm nan nou kwè. Sa vle di nou wè tout moun k ap fè, k ap fè Louis Jean Beaujeu tankou Abinader e, e kòman yo rele Netanyahu. Netanyahu pral retire pwostat li la konplètman. Nan mwa k ap vini la Netanyahu se nan kanbèlann l ap ka pise. Pwostat misye pouri, misye gon kansè la, nivo 2 kansè. Abinader ki twòp pou tè. Ou konprann? Abinader twòp pou tè. Li panse ke li bay Abinader gen èni, Abinader gen pwoblèm dan nan djòl li, k ap bay pwoblèm, wout kanal, epi Abinader gen fanmi, Abinader gen pwoblèm tansyon. Sa vle di, Abinader se yon moun doktè mete nan repo pou 30 jou. Epi tout gouvènman Sendomeng lan konnen sa. E pa yon bagay medya ka vin, oh wi prezidan malad, e pa yon bagay yo fè. Ok, sa vle di Abinader se doktè. Doktè l ki bay, diferan espesyalis li ki bay, e ki bay, ki bay, ki di l fò l pran konje, si l pa pran konje l ap mouri. Depi l pa pran konje, l ap mouri. Sa vle di, misye bouke, li fatige, e se sa ki fè nou pa wè Abinader, li pa bay. Rezon ki fè Abinader pa pale premye janvye avè 31 desanm, se paske djòl Abinader te anfle. Li retire 2 dan dèyè, 2 dan sa nou rele dan pilon yo, gon enfeksyon ki fèt, de dan Abinader, figi Abinader tankou moun ki gen mal mouton, lidè pa ka parèt konsa, epi pa ka pale, se sa k fè nou pa wè Abinader. Apre sa, si se pou sa, Abinader t ap parèt, paske li antre. Se depi le 16 wi. Depi le 16 Abinader, lè Abinader e fin bay diskou li pou kòmansman fèt Norèl, apre sa Abinader antre Ozetazini, li retounen, Abinader retounen depi 28 wi, ou wè tout radotè sa ap pale wi, kounye a apre sa li vin bagay, yon enfeksyon nan dan, ok, sa vle di moun ki rache, mwen m poko janm pèdi yon dan wè. M poko janm rache dan, m pa konn doulè sa. Men, moun ki rache dan deja, nou konnen doulè ki genyen lè moun rache dan. Ou konprann? Depi w ap anmède Ayiti, Ayiti ap rive sou ou. Se menm jan avèk ti le baby Trudeau. Ok? Le baby Trudeau k ap fè, ki te panse, ki pa menm gen istwa. K ap bay la, nou wè sa k ap pase. Ok? E se sa k ap rive w. Depi se Ayiti w ap foure dwèt nan mouda l, w ap sot ak kaka. Ok? W ap soti ak kaka. So, Abinader gen ti pwoblèm madougou li. Sa nou rele èni nan lang, nan lang, nan lang nòmal, nan lang fòmèl la, men Abinader gen pwoblèm grenn. Li gen pwoblèm maklouklou. Li gen pwoblèm, pwoblèm e dan. Dan Abinader pa bon. Abinader gen pwoblèm tansyon. Ok, blood pressure. Abinader manke, manke mouri lè afè kanal la. Tansyon Abinader moute tèlman wo yo panse son mini stroke. Avan yè l ankò se sa k fè nou pa Abinader. Ok? So. Nou pa wè Abinader, nou konnen mwen menm la pou m vin dekapi dezabiye tout raketè ki sou rezo a avè bon nouvèl ok. Tanpri sispann pataje tenten sa, sispann fè vakabon femis pou dan griyen se view yap chache ok. Ann ale, m ale, pase bòn joune. Abinader bèl e byen, misye ap pran repo avè fanmi l e m baw e klè se palman, politisyen, gouvènman dominiken yo tout konnen ke Abinader li yo konnen kote li ye e m baw garanti yap tcheke sou li bagay sa yo ok. Sa vle di m pa vle nou nan repete tenten ni sotiz lòt vakabon e bounda chyen ap pale, Abinader pa gen anyen. Abinader malad se vre, li gen tout konplikasyon li gen, li gen pwoblèm madougou, ok, li gen pwoblèm e pwoblèm tansyon, epi 2 dan nan djòl misye rache. 2 dan dèyè l rache, Abinader panse ke li pa ta bay epi l fon enfeksyon. Ok, se sa k koz ki fè w wè Abinader pa pale premye premye janvye. Paske djòl misye moute tankou moun ki gen mal mouton, yo retire 2 dan nan djòl misye. Mwen m poko janm rache dan nan vi m, m pa konnen doulè sa, men m wè, m konn wè sòlda mwen ki gen pwoblèm dan rache. Sa vle di Abinader nan yon move moman la, doktè di l se pou l pran repo 30 jou, sa vle di e konje Abinader kòmanse depi le 16. Depi le 16 desanm ki 16 janvye li ka tounen. M ale.